Bagay yo toujou konplike nan peyi Dayiti, nouvèl w ap tande se bagay krèvkè, bagay moun pa menm ka imajine. Ebyen, sa n pral tande la jounen jodi a, sa n pral gade la, sa n pral eksplike w la, Bob C ap eksplike kòman yon jèn demwazèl 20 nèg pase sou li, li gen sida, li kontamine, tout moun yo kontamine. Ebyen bagay sa fè krèvkè, anpil moun dlo nan zye. Lòt bagay ankò, se videyo sa ki viral sou rezo sosyo yo kote ke oh, elèv lekòl ap fè krèy anndan sal de klas. Elèv lekòl ap fè krèy. Bagay sa vrèman di. Bob C kriye, tout moun kriye. Pou yon paran ap siveye pitit li byen, epi se lekòl, se lekòl la li pran yon gwòs, nan bon mo kreyòl la. Ann al tande deklarasyon sa, ann al tande diskou sa avèk Bob C, n ap tounen touswit pou plis detay. Bagay yo anpil nan peyi Dayiti. Ki kite yo domine pa pwoblèm peyi an, atè yon sèy ki fè efè sou somèy yo, m se youn ladan yo. Jodi an se jounen mondyal timoun nan lari. Yè swa, nan menm pa ka jwenn somèy ap reflechi kisa n ka pote kòm aspirin avèk maltèt sa a k ap wonje sosyete a, m panse a ti demwazèl 18 an sa a. Ti demwazèl 18 an ki pa t gen chans konn manman l ni papa l. Depi l leve sa yon dam li wè l ap viv, e dam sa a esplwate l nan tout fason. Kote dam nan fè kliyan pou li, li pa lèd timoun, pou fè kòb pou kapab ede dam nan peye kay la. Nan frekantasyon l ap fè yo, genyen ki abize l seksyèlman, byen ke yo pral ba l yon ti kòb annapre, men yo pa pwoteje l nan relasyon seksyèl la. E sa k pral fè ti pitit sa a, li pran yon MST, ki se maladi pongongon. Dan le tan depi w te di yon moun maladi sa a, tout moun kouri pou ou. Byen ke gras avèk teknoloji k ap fèt jounen jodi an, maladi sa a vin pa twò reprezante pikan kwenna. Paske gen moun, mwen menm, mwen asiste k ap pèdi manm nan fanmi yo, Guerrier, Pierre Renel nan kansè, e ki di ke prefere mil e mil fwa e sida moun li an te fè. Ou men l t ap viv toujou, depi l respekte prensip yo, li pran medikaman l. Bon, ti pitit sa a, malerezman, li atrape sida. Hum, mesye, n ap tande jounal la. M konnen nou toujou branche. La se avèk la grande surprise lè nou te anonse operasyon komisè polis sa te mennen pi wo Kwadèboukè a, lè l t ap vin di yo sezi zam etc. Epi m tande yon live mawozo mete deyò, Lanmò 100 jou mete deyò, l di l t ap tande misye sou Karayib avèk Bob, byen ke Bob poze l de kesyon fondamantal, ki misye k ta kapab vin pran zam nan men yo? Sa vle di mesye yo tande. A kiyès li t ap pale lè sa a? Li t ap pale avèk, ou sonje nèg se yon komisè polis nan Tomazo ki te di yo pran yon galil nan men yo, ou konprann sa? E Mawozo te demanti, Mawozo di jounal sa l pa janm rate l. Ikonpri Bougòy, Ti Lapli. Mesye se yon jounal pou nou tande wi maten an. E tande l, retande l, paske m di nou se yon jounal m fè pou nou, m dedye l menm a sosyete a. Nou konnen m te sot nan Gwolo, pa vre? Nou 10 pase sou li nan premye tan, 10 lòt vini, pa vre? Enben, nou niche bab nou. Nou kontan. Enben, m ap di nou, siwo kann sa a nou t ap bwè a, tout sa k te kaye anba l yo se kakarat. M pa konn si w kwè nan siwo kann ki gen kakarat deja, Guerrier, an pwovens. W a bon pa w, men w ap bwè l nan kalbas la, an kachèt. Men poutan kalbas la pa t fèmen, rat sourit te gentan kaka nan siwo a. Bon, m pa konn sa n pral fè, mesye, paske nou pa ka pran lari. Nou pa ka pran lari, nou pa ka al teste. E ti pas, e ti pas kout, e ti bout teren nou genyen. M pa kwè n ap ka desann Jeskyo pou n al gade. Men tifi a gen MST tande. Nou vle pa vre? Sou dezyèm gwoup la l endispoze pa vre? Se si gen seyman pa vre? Enben rete tann. Enben m panse avèk pitit sa Guerrier ansanm avèk kèk moun nan Fon Wòk yè swa, m di kouman m ta ka evite ti piti demwazèl sa pa fòl? Non sèlman li gen MST, li pa gen mwayen, dam nan mete l deyò, l ap dòmi nan lari e se sou plas la jèn ti predatè lan te pran li. Ou konn sa mesye yo fè? Predatè seksyèl yo, a zam yo, yo mete de jèn, ti pantalon yo, chemiz yo nan pantalon byen pwòp, sou plas piblik yo, ap koutije jèn ti demwazèl yo. Pwobableman se nan menm spiral sa a Sincère, Evelyne Sincère te pran. Epi ti demwazèl la wè jèn ti gason sa k di l ap mennen l ka matant li pou l al fè ti dòmi pou yo kapab pwoteje l, epi l mennen l bay malfra yo. Donk konbyen lòt jèn ti demwazèl? Ti predatè sa gen PRR, li pa t nan relasyon seksyèl la non, se djòb li l fè li menm. Li pran jèn ti demwazèl, mennen bay mesye yo. Aswafe, les gourmands sexuels. Si mwen yo jere l, yo ba l yon zam, ba l yon ti kòb. Men li pa t nan, li pa t nan 20 nèg ki pase sou ti demwazèl la. Enben, n te reflechi yè swa, nou di ke gon bann po fig nan sosyete an. Nou pase sou yo. Manman nou te jete yo, papa nou te jete yo. Se po fig sa yo k vin ap jete nou, k ap jete pitit nou, k ap jete pitit pitit nou demen. Enben, demwazèl, degaje w, ou pa, w ap vin la, nou p ap mete w devan ekran. N ap fè swivi medikal yo pou ou. Nou gentan pale avèk moun yo anba a nan jesyon pou ban w yon swivi soutni. Non sèlman n ap fè swivi medikal yo pou ou, epi nou antann nou avèk mèg mwayen ke nou genyen, n ap ba ou yon kach pou w kapab ouvri yon ti biznis, pandan n ap mande moun ki kenbe w la kenbe w toujou, paske ou p ap lakay yo a pou twò lontan. Yèswa, nou pale avèk yon direktè jeneral, nou ba l yon ti kout fil, epi m di l se pou ka demwazèl la m rele l. Li di, Bob, m peyi a nan men w wi, n ap jwenn yon espas pou li nan bwat la, e nou p ap kenbe l twòp pou si l vle al lekòl, paske l di l te rive nan katriyèm segondè. Donk, ti demwazèl, dè lendi maten, vini nan radyo an pou nou ba w yon akonpayman, grenn moun fou sa a, nou sove l. Sa nou di maten an, nan okazyon jounen timoun yo, nan jounal sa a, gen 3 sòlda ki merite pou nou sove. Youn se lekòl. Moun ki moute sou paj mwen, se maten avèk la grande surprise, m tèlman pa konn bagay sa yo byen, Guerrier ap montre m yon pil paj, l ap mande m ki paj Facebook nan tout sa yo k pa m gen, ki gen konbyen, 34, 20 mil moun, bon, bon e pa paj la. Sou sa m panse m lage l lan, bon, bon Bob se moun k ap voye kòb bay Bob se sou Facebook a fèk gade l. Fò n ta sove lekòl. E imaj nou voye an, nou voye l bay le ministre de l'éducation nationale Pierre Josué Agénor Cadet. E nou pral voye l bay prezidan de la repiblik la la, k ap tande jounal la la. Prezidan w ap voye l, w ap pase l bay madanm ou. Paske m konnen w p ap gade yon bagay pou madanm ou pa gade l tou. Nou antann nou nan sans sa, ou te di sa sou Metropole. Nou pral chwazi kèk lòt otorite pou n voye imaj sa a bay. Pèp ayisyen, paran yo, papa ak manman pitit, tout kondisyon yo reyini, pa vre? Gen yon moun ki mennen timoun nan lekòl, pa vre? Gen yon moun ki tou ret tann li menm, gen paran menm ki tou ret tann li menm. E lè w rive lakay ou, Gon anviwònman ou bay pitit fi w, e anviwònman frekantasyon pitit fi w ap fè yo, pa gen dout. Men, kisa w t ap di si tout siveyans sa yo met sou pitit fi an, epi l pran yon gwosès prekòs oubyen l pran yon MST, epi lè w ap chèche konn ki kote pitit ou a pran bagay sa, paske an fonksyon pa gen tan lib pou li, tout ti pwogram Guerrier w al avè l, li pral gade yon ti match foutbòl, gon moun k akonpaye l, e ou konnen l poko nan laj pou l al fè gason, gen de prekosyon k ap pran, ou pran prekosyon ak gadyen, ou pran prekosyon avèk ajan sekirite, pitit ou nan chanm li, ou gen televizyon, gen chèn ou pa kite antre nan dan chanm li an, ou pwograme ki chèn enstriktiv pou timoun nan swiv, epi ou tande pitit sa ansent. Epi lòt de gwo gwo sezisman ou ka fè, swa l pran yon MST, twazyèm sezisman lè w ap chèche konn ki kote l ansent lan, epi se nan lekòl la l ansent. M pa konn konbyen paran k ap tonbe sou videyo a maten paske se malfra yo, yo antann yo pou yo fè videyo a. Si demwazèl yo, jan m wè yo antann yo la, yo konnen videyo a ap fèt, ebyen mwen m pa ka kache gaye l pou yo. Gade nan premye videyo a Guerrier pou wè antant lan. Ou gentan wè gen konsantman. Bon m pa pral antre nan laj ti demwazèl nan premye videyo a. Paske m pa pral pèdi tan voye videyo bay moun k ap rele m mande m videyo la. Si w byen avè m ou te sou nan nan Robert Zelene sou paj Facebook la gade wè si w a jwenn youn paske Guerrier di m gen 5. Konbyen paj Facebook ou jwenn pou mwen? A plizyè. Plizyè? Gen youn ki gen konbyen abòne? Gen youn ki gen 36 mil konbyen? Eh m ap pale avè yo detanzantan. Podyab mwen. Gade gade premye videyo a PRR m voye l sou gwoup Karayib la. W ap wè konsantman an. De ti malfra ak tout inifòm sou yo. Tifi a genyen mikwo youn ki nan bouch li. Bon, l tenbe youn ki nan bouch li. Tòlpin. Epi, nan pwent posteryè tifi a, gen yon lòt malfra li menm. A inifòm lekòl la. Yon lòt malfra menm ap jwe nan bastengay tifi a ak tòlpin pa l. Epi yon lòt elèv menm ap fè videyo a nan sal klas la. Sa e premye videyo a. Dezyèm videyo a. Tifi an k ap chante nan mikwo lòt elèv la, elèv gason an, epi genyen yon lòt elèv k ap fè videyo a pou yo. Sa se se konsantman total, pa vre, Guerrier? Epi, sanble lekòl sa a, m pa konn si se gadyen lekòl la ki genlè abite nan lakou lekòl la. Gen youn nan timoun gadyen an ki rantre, ou konn timoun, pòt la antrouvèt, ki rantre, k al espanta sou yo. Ki vin mande yo 5 goud. Ou wè lòt elèv k ap fè videyo a di misye kanpe, tou pa m nan pral vini aprè, men ann pran yon ti poz, paske n pa vle pou ti gason an al di moun yo deyò a sa. Men yon nèg ki gen yon lekòl mezanmi. Ou gen gadyen, ou gen siveyan, ou gen sansè. Sansè lekòl la ta dwe dènye moun ki pou kite espas la, pa vre Guerrier? Alò pou m gon lekòl, lekòl tèmine, lekòl lage, pou gen de elèv ki rete anndan lekòl la, k ap fè sèks avèk tout inifòm, pou pa jan gon rega apwofondi ki fèt sou lekòl sa a. M pral wè ki rezilta. La a nou pale de lekòl pou n wè si n a sove. Dezyèm bagay pou n wè si n a sove, zanmi oditè, se lapolis nasyonal. Premye minis, m tande entèvansyon w lan. Yon entèvansyon tou fè tou flam. Men m ap di w, mwen menm tou mwen dezakò avèk estrateji Fantom itilize pou fè pase revandikasyon yo a. Byen ke yo jistifye poukisa se estrateji sa a yo pran pou yo ka jwenn rezilta, paske sosyete a e konsa l ye. Men nou pa ka rezoud sa k ap pase nan lapolis la la nan kraze brize non PM.